Si m pa twonpe m, sa se pwofesè Jet! Wi, wi, wi. Ah, ou pa sonje m non? E m pa wè kiyès non. Yo, yo, men m te dezòd anpil lè m te nan klas. Gwo dezòd. Yo, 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 yo. M pa wè kiyès non. Oh, ok, ok. M tèlman te dezòd, elèv de klas yo te pran chante sou non m. Yo, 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 epave, epave, toujou antrave. Ok! Ah, ou te dezòd anpil! Ah, wi, e vre. Kounye a mwen ki yo, yo. Ou sonje te di m pa t ap janm anyen nan vi m? Men ou te merite l, men a sèten epòk ou te merite l. Ou te gen tò tou, wi. Ou nan gwo, gwo zafè, wi. Eben, kisa w ye menm? Devine! E jan m wè la w gen dwa enjenyè. Non! Eben, yon doktè. Non! Ale toujou ale! Eben, m pa wè sa m ka di non. Ok, m ba w bon ti poul. Daprè ou sa sa ye? Men sa se yon poud, men. Ki poud li ye? Yon poud pou pase sou bebe. Non, non, sa rele ayè m te wè w. Depi w flite l sou moun nan, aprè dezèdtan, boum, boum! Sa mouri. E sa? Sa rele flip flap. Kote w bay moun nan, l tou mouri. Ebyen, e kounya kisa w vin ye menm? Ebyen, malfektè wi! Malfektè, gade, leve mò, bave mò, bat mò, kondi mò nan simetyè pou moun. Tout sa sou kont mwen, wi. Wow, se sa w wè anba a la. Ha! Sa rele zonbi Pro Max. 3 jou apèn detere. Sa poko anyen la monchè. Bon m di w, wè zonbi sa pa gon kote w voye li pa prale. Nan boutik, nan magazen, nan makèt. Ah, sa e bon bagay. Bon, mèt la m pral di w.